Oh, gade manzè rele m. Alo cheri, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ah, ou konnen, m ap gad aprè w, m pa tande w non. Ou lage m frè m, ou voye m jete. Bon, konnen, n ap swiv. Yo! Sa la? Aksyon! Byen pase, ou mawon, frè m. M byen pase. E m la pou chen manje m, mwen m ap mal pase, w ap byen pase, frè m. Sa k pase menm? Pa gen kontwòl non w ap fè. Nou la, frè m, pa fè anyen. Grangou k ap touye m. Ou pa janm pa grangou. Non men, e pa poutèt m vin lakay ou a pou ki ta derespekte m non, m di w grangou k ap touye m, ou pa bay. Ou toujou grangou menm. Ah, twòp pale menm, ou pa gen anyen pou m kite la pou mwen. Hein? Nan telefòn m ap pale a yon moun la wi menn, ou vin deranje m la. Non men depi moun nan pi bon an, li enpòtan ke mwen, ou mèt pale wi frè m. Non, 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 m poko menm voye moun nan ale, moun nan m sou liy nan ansanm avè m, men m gentan konnen ou menm depi wè w vin ap goumen pou manje la, ou menm ou malad menn. Yo, gade nan level la wap wè m te kite yon rès kola, pran ladann. Ou menm ou konn manje twòp papa. Depi wè m vin la e defisi wap fè m fè menn. Ah, bon te gen ti kola sa la menn, ou pat gentan di m sa depi talè a. Ah, monchè menn. Bon bon bagay non menn. Api m konn kòman w ye. M konn kòman w ye, wa pran tou. Non monchè, yon ti kal menn. M konn kòman w ye, tout ou pral pran, e pa vre? Ah, monchè. Mwen m pa menm wè bas mwen. Ou konnen cheri m la, m ap swiv. M ap gad apre w, mwen w ap fè gwo moun, bèl moun. Eh! Gade yon fi. Bon, kilè pou m gen nan men m la? Hein? M anvi wè w cheri, kilè w ap vin wè m? E la te. Hein, di m non. E la te. Pale nan telefòn, fè l kaka. Pa vin bwè dlo pa w frè m. Nan kaka. Fout byen desann wi la. Pale nan telefòn ou frè m. Ou poko voye moun sa ale? Ya m fini, ya m fini papa. A madanm mwen m t ap pale, ou konnen m pa ka nèke voye madanm mwen. Non men e paske ou pa ban m ka menn, si w ta ban m ti tap kola w la w t ap gentan vin pote l ban mwen menm. Ok. Oh non monchè ke lè w vin lakay yon moun depi w wè ou l ap voye pran nan afè lèt pou l kapab ba ou. Fich li ye. Ou pa wè. Non brother m pa manyen afè moun monchè oh. Byen cho ou te kite l yon miwo lè w vini wè l yon lòt miwo pou ka di e mwen k bwè l. Oh gade li pa vle vre non. Ou pa make l? Oh m pa kwè m te kite l la e la li pa. Men sa lè moun nan ba w afè li pa vle w kwè non. Manke gaye li menm. Oh. E pa l pa dous. Kòman? Ou pran ladan deja? Ou met dlo oubyen? Ou bwè a fò, ou bwè a fò, ou bliye gou bouch ou. Non, li o. Bon mwen, bon mwen. Non, ou pran nan kola, li pa dous. Li pa dous, ou met dlo ladan. Paske m konn defo, m konn defo. Ou pa misye on frekan li ye men. Non, m konn defo. Ou pran deja. On frekan ou ye men. Ou bwè ti sak kola w la kounye a w ap di m konsa pou m pran ladan. Dlo w met ladan. Non o! A misye ap di la. Fout ou ajenou. Men timoun ou m ye men. M vin lakay nèg la. Fout ou ajenou Lele. Sou blag ou ye? Fout ou ajenou Lele. Sa on plan ou te trase wi, ou pa ka di m pa trase pyès plan. On plan ou trase menm. Si m kite on bagay pou ou, e pa vre? M kite on bagay nan lebèl la, m fè w konfyans, m voye w pran ladan l, e pa vre? Ou pa ka ale pou pran pou met dlo ladan l. Sa se move abitid. Men kòman e mwen k met dlo ladan l la? Ou pa t make bagay ou a men? M te make l, m ap bat ou pou kite sa kòm abitid. Reple kola pou mwen. Reple kola pou mwen. Ki kaka sa? Reple kola pou mwen. Reple kola pou mwen. Sa k pou rive moun wi depi w ap mache kay moun men nèg la pa respekte w gad pou ki nèg la Se pa pou mwen. Lè w konn vin la m voye w pou m ba èske w pa konn pran? Men ki entansyon w gen la w ale w pran w vide dlo ladan l. Di m byen. Yo kite pou m al lakay mwen. Chita, chita, chita. Reple kola pou mwen. Replay kou la pou mwen. Lele, replay kou la pou mwen. Kèt. A pa misye ap maltrete m. Non, fò maltrete w. Sa se mank de respè, monchè. M p ap ka fè konfyans nan anyen, monchè. Replay kou la pou mwen. Replay kou la pou mwen. K. Ale non. Replay. Gade non ranse. K. A. Replay, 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 replay. O. Wè, aprè de jodi, ou pa ka pa janm, pa janm foure men nan bagay moun ankò. W ap fè sa, tande. Pa janm foure. Ou di w ap bat mwen, demen m ap bat ou, mèt. Ou pa gen dwa, m pa gen dwa pou bagay pou vin la pou m voye w pran ladan mwen. Aye mank de respè. E sa Lele fè m? Pa gen pwoblèm. Bonswa bonswa fanatik mwen yo depi nou wè figi sa li pa lòt ke Lele production m pral mande nou yon sèl ti bagay pou nou fè pou mwen ki se yon ti sipò kisa ye jis pataje videyo nou avèk kòmante epi abòne jis pou nou ka edem avanse pi lwen epi nou gen anpil pwojè ki pral devlope lè sa wap jwenn tout sa gen pou fèt yo lè sa wap viv ansanm avè nou lè sa wap retwouve Lele production epi maestro. Kelly! Pa bliye pase sipòte nou, pa bliye abòne, like, pataje. Pa bliye ba nou sipò a, ou konnen atis Lele e Kelly ap tann ou. Baww! Pa gen pwoblèm fanatik yo, m konte sou.